Le Brésil est éliminé de la Coupe du Monde 2026, 23e édition. Pou anpil moun, se yon sipriz, yo pa t atann ke Brezil ta kapab elimine aussitôt dans cette grande compétition. D'autant plus que Brezil se rekòdmàn lan nan zafè ekip ki ap chanpyon. Yo gen 5 etwal. N ap raple ke yo te chanpyon an 1958, an 1962, an 1970. Tou 3 tit sa yo avèk Pelé. Epi yo ta pral tann 24 an pou yo te pran yon lòt tit, katriyèm etwal la, se te an 1974, e an 1994, dizon, Ozetazini. Epi dènye tit yo remonte a 2002, Kore Japon, lè yo t ap pran senkyèm etwal yo. Depi lò, Brezil pa janm konnen sa k rele chanpyon di mond ankò. Nou salye chak grenn moun ki ap swiv nou sou, k ap swiv Gynéco Haïti sou Facebook lan, sa k ap swiv nou sou Instagram ak TikTok. Se tou yon plezi pou nou pale foutbòl, sitou koup di mond nan peryòd sa a ki li menm retni atansyon chak grenn pasyone ou aman di foutbòl. Nou konnen se Guito Jeudi ki ansanm avèk nou pou fè ti pale. Kite nou di ke li vrèman enpòtan pou nou fè ti pale sa de seleksyon brezilyèn nan paske Brezil se pi gwo, m ta di sa, pi gwo nasyon foutbòl la menm an tèm de lè w pale de seleksyon avèk 5 tit yo gen, jan m sot relate l la. Yo gen fanatik atravè lemond, sa ke yo pwokire yo paske yo gen 5 etwal, paske tou dan le tan ou Brezil te gen yon pakèt gwo sipèsta, e prèske a chak peryòd Brezil ap chanpyon, toujou gen yon de twa moun ki pete plafon nan premye tit yo, ou pa kapab pase w de Pelé, de Garrincha, ou pa kapab pase w de moun sa yo. Vin jwenn nan jenerasyon 94 la, ou pa kapab pa pale de Romario, de Bebeto, de Taffarel, Aldair, Marcio Santos, Mauro Silva, Ray Branco, tout moun sa yo te ilistre yo. An 2002, men nou konnen se sa k pi pre nou la, te gen Ronaldo, Rivaldo, Ronaldinho, menm si se pa t yon gwo Ronaldinho nan koup di mond sa, misye gen yon sèlman yon match li te kite anprent li sou li, se te match kont Langletè a 2 a 1, e nan menm match sa tou li te pran katon wouj, n ap raple sa. Men mentnan, lè w de 2002, aprè sak sa a 2026, sa fè 24 an depi Brezil ap kouri dèyè koup di mond lan, li pa ka pran l. Anpil jenerasyon pase, gen yon jenerasyon ki t ap dirije pa Ronaldinho ki elimine an 2006 devan Lafrans 1 a 0. Lè sa a te gen yon pakèt bèl jwè ladan l, Ronaldinho, Ronaldo, Adriano, te gen Zé Roberto nan ekip sa a, menm Kaka. Epi Carlos, Cafu, Cicinho, pou n site moun sa yo sèlman. An 2010, se te ekip Kaka ki te gen lè Lucio, Juan, Kaka, Robinho, je crois, wi, Robinho te nan ekip sa, e ke seleksyon olandèz lan ta pral elimine. An 2014, se te kote Neymar ta pral vin pou la premyè fwa pran ekip sa kòm mèt li pou dirije li, men Neymar avèk Brezil, se ta pral yon 7 a 1 nan demi final. Menm lè match sa Neymar avèk Thiago Silva pa t jwe li, se te lè Oscar, lè David Luiz, Julio Cesar ki te nan ekip sa, paske Neymar te blese, li te pran yon gwo kou nan men Zuniga nan match kontre la Kolonbi a. An 2018, yon eliminasyon devan la Bèljik, toujou avèk Neymar ki gen Casemiro, ki genyen, m kwè, Alisson nan ekip sa, ki genyen yon pakèt lòt jwè, Thiago Silva, Marquinhos. Mesye sa pral elimine devan la Bèljik, bèl jenerasyon bèlj ke Roberto Martinez pou mwen menm gaspiye. Epi, pou rive an 2022, ankò avèk Neymar, ben, lè Vinicius, lè Rodrygo, pou nou pale de Gabriel Jesus, tout moun sa yo, Alisson nan kan. Brezil elimine devan la Kwowasi, yon match ki poutan te nan men Seleção a. Men eliminasyon l nan Koup di Mond sa a, 2026 lan tou, se ankò kont yon ekip ewopeyèn. E se la Nòvèj avèk Erling Haaland. Brezil ki pa janm rive bat Nòvèj an 5 konfwontasyon, se 3 viktwa pou Nòvèj, 2 match nil. E nou sonje Brezil an 1998, lè yo t ap fè final, yo te nan menm gwoup avèk Nòvèj, Ekòs e Mawòk. Yo te bat Ekòs nan premye match la 2 gòl a 1, yo bat Mawòk 3 gòl a 0, epi yo tonbe 2 a 1 devan Nòvèj. Menm si Brezil te gentan kalifye, sèten ke l ap fin premye nan gwoup sa a, men Nòvèj te bat yo avèk jenerasyon ki te gen ladan l les frères Flo, don Tore André Flo. E jwe kont ekip nòvejyèn sa a ki gen pa mal de bon jwè ladan l. Lè w pran Nyland, gadyen an ki ap evolye an Espay, je kwè nan Séville. Ou pran Erling Braut Haaland, se youn nan tou meyè 9 ki genyen sou sikwi an. Ou pran Martin Odegaard, se yon trè bon milye de tèren. Genyen Nusa ki bon, gen Oscar Bobb k ap jwe nan City. Pou montre w ke kòman ekip Nòvèj lan, li menm, li te gen de trè bon jwè ladan l. Kontrèman avèk Brezil, lè w fin di Vinicius, ki ou di Alisson, ou ta oblije ap desann nan Casemiro, men se yon Casemiro ki fin, ki fè l vye, ou pa kapab atann twòp bagay nan men l. Gen Gabriel Magalhaes, se premye koup di mond li, Marquinhos ilèvrè l gen eksperyans lan, men gon palye li poko janm franchi kòm defansè santral. Eliminasyon sa a, li fèt de fason prekòs, fas yon ekip petèt fanatik Brezil te atann yo, ankò tout obsèvatè Brezil te kapab tire epeng li di je, men li elimine. Mentnan genyen Brezil, laprès brezilyèn ki ap chèche, ben, kiyès ki ta koupab nan eliminasyon sa a ki fèt osi prekòs. Genyen O Globo ki se yon gwo medya o Brezil ki di ke lemond antye ap plis sonje pyès prestasyon Brezil fas ak ekip Nòvèj la ke bon jwèt Vikings yo menm yo te pwopoze. Pa bliye nan match sa a, Nòvèj gen plis ke 60 pousan posesyon balon an e sa pa t janm rive Brezil. Fòk ou ta remonte trè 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 lontan, dè deseni nan yon koup di mond pou Brezil ta genyen yon posesyon de bal osi ba ke sa. Pou mwen, se yon erè nan apwòch match la, jan teknisyen yo menm yo te wè l. Genyen Bruno Guimaraes avèk Endrick ke yo pwente di dwa, e se nòmal paske Bruno Guimaraes rate penalti ki t ap pèmèt ke Brezil mennen 1-0 nan match la. E sou sa, gen anpil moun ki detrese bò tèt Vinicius, kòm kwa se yon moun ki san eta dam, ki pa gen, ki pa kapab lidè. Men gon bagay ke anpil moun, petèt anpil nan yo ki se jounalis, ki gen ora an Ayiti, bon, yo pa teni kont de reyalite a. Lè m pale de reyalite a, sa y ap viv, sa k ap pase anndan seleksyon. Paske mwen si ke gen nan yo ki konnen ke kòman e sa ye anndan Brezil. Paske a la mitan, gen Davide Ancelotti ki se adjwen papa l, Carlo, yo te poze kesyon, kòman fè se Bruno ki tire penalti a e pa Vinicius, ki se patwon ekip lan, misye fè konnen ke, eben, staff teknik lan te deja antann yo sou sa, ke si gen penalti, se Bruno Guimaraes k ap choute. Eben, nan fen match la, Ancelotti pote plis eklèsisman sou sa, paske misye di nan egzèsis sa a, pi bon tirè yo genyen se Raphinha, ki blese, li di nan jwè ki te disponib yo, se Neymar dabò, te gen Igor Thiago ki pa t sou tèren, e Neymar pa t sou tèren. Lè w pase de 2 moun sa yo, genyen, epi m ta di Marquinhos gentan fè 3 tirè ki vin avan Vinicius ki pa t la, e swa pou blesi ou di mwens ki pa t sou tèren. Te vin genyen Bruno Guimaraes ki se katriyèm tirè, epi Gabriel Martinelli. E menm a defo de Bruno Guimaraes, se t ap Gabriel Martinelli ki t ap tire penalti sa pou seleksyon brezilyèn nan. Paske Ancelotti di, lè yo fè yon kalkil, yo fè yon apwòch estatistik sou egzèsis sa menm, sou ane ki sot pase a, yo wè ke tout moun sa yo di a, yo gen yon pi gwo pousantaj de reyisit nan penalti ke Vinicius. Vinicius se sèlman 69 pousan de reyisit li genyen nan tire penalti. Alòske lòt moun sa yo, yo menm yo devan l nan egzèsis sa. Sa petèt, m kwè, te kapab sèvi leson avèk kèk moun pou pran leswen, ou di mwens, menm si w t ap kritike, men pou kite yon pòt de sòti, pou kite yon rezèv, paske okenn moun pa gen syans enfiz. E sa ki ap pase anndan seleksyon an, petèt gen reyalite moun pa konnen, ou di mwens kòm jounalis, ou ta dwe chèche konnen. E Endrick tou, m t ap pale de li, lè misye monte, Vinicius mete misye a 2 avèk Nyland. Misye fè yon kontwòl ki mete l anfas gadyen an. E lè gadyen an vini, li panche sou kote goch. Misye jis te gen pou l fè yon ti kwochè adwat epi l glise balon an o fon dè filè. Misye tire akote avèk pye dwat li. E 1-0 a Brezil rate l. Pa la swit, otou de la 70e minit de jeu, Brezil pral pran gòl 1-0 a sou pasivite Magalhães. Epi 2-0 a vini pa menm Alan sa ankò. Makaj ke Danilo pa fè. Malgre Brezil redwi skò la, men se te pou du beurre, sa pa t sèvi a gran choz. Genyen lòt medya ki pale paske genyen O Estado de São Paulo ki raple ke Carlo Ancelotti se, yo pa kab konprann pou yon antrenè ki ap touche plis kòb nan mondyal la, pou se sa li menm li remèt e Brezil tonbe a pou pi gwo tès li pran nan konpetisyon paske nan gwoup Brezil te ye a, silèvrè yo te gen Mawòk, men lè w di Mawòk se yon ekip ki sèlman fè yon demi final de koup di mond, e dayè se pou la premyè fwa yon ekip afrikèn rive a se stad de mondyal. Yo fè 1 a 1, yon match nul ke Vinicius sove pou yo, apre sa se Ayiti pou dezyèm patisipasyon nan koup di mond aprè 52 zan dabsans, 3 a 0, ou wè se yon Brezil ki pa t menm ap fòse talan l. Epi match kont Ekòs la, se menm bagay la, se te yon, m te kapab di yon fòmalite ke Brezil jis ranpli, e Nòvèj parèt pi gwo advèsè a pou Brezil e ke Brezil kase dan l sou li. Carlo Ancelotti, li menm, li pa t epanye de kritik yo. Paske genyen Ronaldo ki se chanpyon di mond 2002 e ki li menm ki kwè ke se staff teknik lan ki responsab eliminasyon an. Paske pou misye, Carlo Ancelotti li menm li komèt twòp erè. Kòmanse nan non konvokasyon nèg tankou João Pedro, pou m kwè ki se pami meyè bitè brezilyen ki te genyen sou sezon 2025-2026 lan, li pa rele l. Petèt sou presyon popilè paske Neymar pa t nan plan misye e ke o final misye oblije sakrifye João Pedro, pou mwen menm te kapab gen lòt moun li sakrifye, poukisa e se li menm li sakrifye, alòske Brezil pa gen twòp bitè. E apa de sa, yo pale gen Globo Esporte ki afime ke Ancelotti li menm li fè yon lòt erè ankò. E sa li plito taktik paske lè Brezil an difikilte, misye vin monte avèk Neymar, avèk Endrick. Se pa sa k pwoblèm nan, paske nan videyo presedant la nou te pale ke nan konferans avan match Ancelotti fè konnen ke Neymar te a 100 pou 100 e l te kapab jwe 90 minit. M konprann, pa mezi de prekosyon, li te gen dwa pa start avèk li, men nan dezyèm mitan, otou de la 60èm minit de jeu, se ta ba l, se ta mete l, dotan plis ke ekip nòvejyèn nan ap monte sou Brezil. Misye fè chanjman montre Endrick avèk Neymar, men lòt erè misye fè, se ke Brezil kòmanse avèk yon 4-4-2, Matheus Cunha avèk Vinicius. Sa k pase? 2 medyan defansif ki gen yo, Casemiro avèk Bruno Guimaraes, yo pa kapab, Casemiro tout moun konnen se yon moun ki repite pou ki ap fè box to box, men Bruno Guimaraes ki jwe pi move match li pa kapab pote balon devan an. Sa ki vin fè ke mesye ki sou zèl yo k ap jwe kòm demi pa t bay yon twò bèl prestasyon ke sa, e lateral yo pa kapab monte paske mesye sa yo, yo limite teknikman. Nan koze sa, ki vin fè ke e Vinicius e Cunha tanzantan fòk y ap dezone, tanzantan ap desann trè ba pou vin pran balon pou kapab monte ankò. Sa vin fè ke nèg yo vin fè twòp efò, e fizikman y ap akize le kou, e fas avèk yon seleksyon nòvejyèn ki te trè solid, Brezil te genyen di mal pou l te sòti. Monte Neymar la petèt te kapab mye ede Brezil, se nan ki pozisyon yo ta pral mete l. Paske Brezil vin ap jwe prèske san 9, monte Endrick la, wi, m dakò, fè li jwe 9. Avèk Endrick kòm 9, lè sa a, Brezil t ap gen yon pwen dankraj, li t ap gen yon moun pou l apiye lè balon an, frape balon an sou li, e rebon yo te kapab vin jwenn Neymar lè sa ki petèt ta kapab an 10, yon 4-2-3-1 avèk Neymar an 10, Vinicius kòm demi goch, epi ou jwe avèk Rayan kòm demi dwa, Lè w vin monte e vin fè chemen, ou te kapab toujou retire Rayan. Pou mwen menm, sa ta kapab mye. E yo pale de sa. E okontrè, Ancelotti fè Endrick sòti kòm elye dwa. E se, wi, m dakò ke pandan sezon sa li jwe fò souvan avèk Paris Saint-Germain, e dizon, e Olympique Lyonnais, men mentnan, avèk ki 9, se Neymar kounye a ki vin 9 la. Pwoblèm Brezil vin gen, Neymar pa ka fè pressing nan vre, epi balon deja pa kapab rive, se Neymar ou al mete an pwent. Pou mwen menm, se yon lòt erè ke Ancelotti li menm li fè. Kite nou di ke Ancelotti, kontra l avèk Brezil te gentan pwolonje li, misye pral genyen jiska, si CBF la pa deside tounen sou desizyon sa a, l ap gen jiska 2030 pou li monte yon ekip konpetitiv pou Brezil al batay pou tit, paske lè sa a Brezil pral gen 30, pral gen dizon 28 an depi l pa pran koup di mond, paske 2006 lan fè yo 24 an depi Brezil li pa pran yon mondyal. Nan yon lòt videyo, n ap kontan pou nou pale de yon lòt ekip, ou dimwens de yon jwè de fason espesifik pou nou kapab mete, fè zoom sou li. Guito Jeudi, pou Gynéco, te kontan fè ti pale ansanm avèk nou pou eksplike nou sa ki pase yè la nan match Brezil kont Nòvèj la. Like, kòmante, pataje.